Salut et bienvenue sou chanèl pa w la ki se Trap News. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou ki vrèman enteresan. Nan videyo sa jan n ap gade l la m vin pale nou de Cardi B avèk Offset. Nou konnen moun sa yo te an koup e finalman yo vin separe men pèsòn pa t konn pouki. Men sa pa t anpeche moun yo te bay avi pa yo t ap di se Offset ki te twonpe l, gen lòt ki t ap di se lòt bagay ki te fè l. Men lè Cardi B t ap tande tout bagay sa yo, li te deside pale. Li te fè yon live pou l te esplike tout bagay, pou l di se pa t twonpe Offset te twonpe l. Men l te ba l tout verite k fè l kite misye. Si w ta renmen vrèman konnen koz ki fè Cardi B kite Offset la, ret sou videyo sa jiska lafen. On my ass, none of that stuff. You know what I'm saying? Just straight up, straight up real life content shit. You guys be mad nosy when it comes to my life. Well, I'ma be addressing certain shit in there. Everything y'all wanna fucking know, ask the question and it will be a topic on my OnlyFans. Bye that. Make sure you subscribe. Link in bio, you fuckers. Avan m antre nan ti bout videyo sa, men ki fason pou w ka sipòte chanèl la. Pandan w ap ban nou yon like epi abone a chanèl la, il sifi ke w tape subscribe nan ti bouton wouj w ap gade anba de paj la epi klike sou ti klòch la pou w pa rate okenn nouvo videyo Trap News pral poste. Avan m kòmanse avèk Cardi B, ann fon ti panche sou 6 9. Nou konnen 6 9 ki sot lage yon dènye albòm ki te soti 4 septanm lan la ki yo rele Tetòl Talèz. Albòm sa li te panse ki ta pral vann anpil e sanble albòm sa an fayit. Tou dènyeman an la, semèn pase, albòm sa te an katriyèm nan plas nan Billboard 200 e albòm sa li menm rive desann jis an 46èm pozisyon. M garanti nou ke 6 9 gen anpil pwoblèm. Di sa nan yon kòmantè sa nou panse de atis. Di m sa nou panse si 6 9 lage yon nouvo albòm e l travay plis pou l fè plis kartòn e pou l vann albòm nan plis toujou paske l desann twò ba jis an 46èm pozisyon nan Billboard 200. Touswit n ap antre nan news Cardi B avèk Offset la. Cardi B fè konnen nan yon live ke Offset pa t janm twonpe l. Sa kòmanse depi an 2018 lè Offset te twonpe l pou premye fwa. Li te vin ofri l yon bouke flè, yo te rekonsilye men sa te toujou ret nan memwa l paske sa yo te vrèman yon seri de sikatris ki p ap ka efase. Se sa Cardi B te fè konnen. Li di ke li wè l p ap ka kontinye ak Offset paske tout sa misye fè l toujou sonnen sou rezo sosyo yo e toujou gen anpil pale. Li di li toujou al kriye nan yon kwen but li p ap ka kontinye, li deside mete yon fen nan relasyon sa. Pou tout moun ki t ap di Offset te twonpe Cardi B, m konseye nou pa repete bagay sa ankò paske li di Offset pa t janm twonpe l but se li k pa ka kontinye, li deside kanpe sa. But se la nou rive nan ti news sa, pa bliye kite yon kòmantè e bay videyo sa yon like, abone si w poko fè sa, n ap jwenn nan yon lòt videyo ankò sou menm chanèl la, Trap News.